Bien-aimés frères et sœurs, zanmi nou yo, amis de la prière nou yo, nou salye chak fanmi, nou salye chak zanmi ki toujou avèk nou nan moman de priyè sa. Kote ke nou pral priye Bondye, nou pral mande Bondye e pou l kapab pran kontwòl vi nou. Paske nan tan sa ke n ap viv la, se le moman pou mwen ansanm avèk ou, nou chache Bondye. Byeneme frè e sè m yo, zanmi m yo, ami de la priyè m yo, nou pral chante nan nimewo 90 epi n ap priye Bondye. N ap li le Sòm 32 an kreyòl. Tu m'as lavé de mon péché, en te mouillant pour moi. Tu m'as pour jamais attaché à toi, mon divin roi. Mais dans ta grâce infinie, je viens poursuivre ton œuvre en moi, et que tout, oui, que tout plie en mon âme devant toi. Tel un roseau, telle une fleur, au souffle des épis. Docile et souple que mon cœur se plie en tes désirs. Jésus lui-même a dû fouler le douloureux chemin. Et moi, pourrais-je reculer ou repousser ta main? Viens dans ta grâce infinie et achève ton œuvre en moi, et que tout, oui, que tout plie en mon âme devant toi. Et s'il le faut, tu peux briser ce qui s'oppose à toi. À Tout-Puissant, tu dois régner, ô divin Maître en moi. Tu connais mon cœur insoumis et sa ténacité. Tu connais tous mes ennemis et leur habileté. Viens dans ta grâce infinie et achève ton œuvre en moi. Et que tout, oui, que tout plie en mon âme devant toi. Fais-moi chérir ta volonté, fais que tout mon plaisir et toute ma félicité soient toujours d'obéir. Bien-aimés frères et sœurs, amis de la prière nou yo, Bondye konnen kè nou yo. Bondye konnen ensoumi e sa tenasite nou yo. Bondye konnen tout ènmi nou yo. Men l di nou, vin jwenn li. Li di, ou menm ki fatige, ou menm ki chaje, ou menm ki pa kapab ankò, vin jwenn li e l ap ba ou repo. Nou pral li le Sòm 32 an kreyòl. Zanmi m, fè le vid nan ou, pou Bondye kapab antre lakay ou. Zanmi m, bliye sousi lavi yo, atache w avèk Bondye, e li menm ki gen kontwòl tan yo, li menm ki gen kontwòl sikonstans yo, li menm ki kapab delivre w, e li menm ki kapab ba ou lavi ki p ap janm fini an. Sòm 32, se yon kantik David. Ala bon sa bon pou yon moun lè Bondye pa gade sou fot li fè, lè Bondye padone peche l yo. Ala bon sa bon pou yon moun lè Seyè a pa mande l kont pou sa li fè ki mal, lè li pa gen okenn lide twonpe Bondye. Tank mwen pa t ankò vle rekonèt peche m yo, mwen t ap chèche sou pye tout lajounen, mwen t ap plenyen. Lajounen kou lannwit, ou t ap kale Seyè a. Mwen fin rann tout ji mwen tankou te sèk nan sezon chalè. Lè sa a, mwen rekonèt peche m yo devan ou. Mwen pa t kache w sa m te fè ki mal. Mwen te di, M ap rakonte Seyè a tout bagay. Apre sa, ou te padone tout peche m yo. Se konsa, moun k ap sèvi w a tout kè yo gen pou yo lapriyè ou lè yo nan tray, si yo nan gwo dlo, anyen p ap rive yo. Se bò kote w mwen vin kache jou malè m ap delivre m. M ap chante, fè konnen jan ou pwoteje m. Seyè a di, M ap louvri lespri w sou anpil bagay. M ap montre ou chemen pou w swiv la. M ap ba ou bon konsèy, m ap voye je m sou ou. Pa fè tankou chwal osinon tankou milèt ki san konprann. Yo oblije mete bosal a brik nan bouch yo pou yo donte yo. Si se pa sa, ou pa ta k pwotej bò kote yo. Mechan yo gen pou yo soufri anpil, men, Seyè a ap toujou pwoteje moun ki met konfyans yo nan li paske li renmen yo. Amèn. Nou tout k ap viv jan Bondye vle a, fè kè nou kontan, chante pou Seyè a fè pou nou. Nou tout k ap mache dwat devan Bondye, rele l fè wè jan nou kontan. Amèn, beni swa Letènèl. Fè kè nou kontan, fè louwanj pou Senyè a. Byeneme frè e sè, Sòm sa ke nou sot li a, se le moman mwen ansanm avèk ou, nou dwe rete o pye de la kwa. Nou dwe rete bò kote Bondye, paske li menm li gen kontwòl tout moman difisil yo. Byeneme, nou pral chante nan nimewo 325, A Jésus, je m'abandonne. Abandone w nan pye Seyè a. Abandone w lakay Senyè a. A Jésus, je m'abandonne, ce qu'il me dit, je le crois. Et je prends ce qu'il me donne, la couronne avec la croix. Comptez sur lui deuil heureux, tant que dure le combat. Que l'on vive ou que l'on meure, comptez sur lui, tout est là. Que l'on vive ou que l'on meure, comptez sur lui, tout est là. Que si l'ennemi se montre, mon cœur n'est point troublé. Avec Christ, à sa rencontre, je puis aller sans trembler. Comptez sur lui d'heure en heure, tant que dure le combat. Que l'on vive ou que l'on meure, comptez sur lui, tout est là. Que l'on vive ou que l'on meure, comptez sur lui, tout est là. Suis-je en paix vers la lumière, mon chant s'élève attendri. Pour s'échanger en prière, si l'horizon s'assombrit. Comptez sur lui d'heure en heure, tant que dure le combat. Que l'on vive ou que l'on meure, comptez sur lui, tout est là. Que l'on vive ou que l'on meure, comptez sur lui, tout est là. Qu'on m'approuve, qu'on me blâme, et demain comme aujourd'hui, je ne veux, quoi qu'on réclame, et jamais, comptez sur lui. Comptez sur lui d'heure en heure, tant que dure le combat. Que l'on vive ou que l'on meure, comptez sur lui, tout est là. Que l'on vive ou que l'on meure, comptez sur lui, tout est là. Comptez sur lui d'heure en heure, tant que dure le combat, que l'on vive ou que l'on meure, comptez sur lui, tout est là. Nou pral priye pou fanmi Miklène Gédéon. Nou pral priye pou fanmi Sarah Eugénie. Nou pral priye pou fanmi Soman Laporte. Nou pral priye pou fanmi Shelmy Joseph. Nou pral priye pou fanmi Cadet Germain. Nou pral priye pou fanmi Emmanuel Pierre. Nou pral priye pou fanmi Jude Gabriel. Nou pral priye pou fanmi Berthony Janvier. Nou pral priye pou fanmi Wilka Marcelin. E nou pral priye pou fanmi Jiveny François. Nou pral priye pou fanmi Jean Claude Compère. E nou pral priye pou fanmi Maxo Destin. Nou pral priye pou fanmi Wisline Olivier. E nou pral priye pou fanmi osi k ap fè priyè sa. Byenneme frè e sè, mete konfyans nou nan Bondye e l ap aji. E se li menm ki toujou bay repo. Bese tèt nou, n ap fèmen zye nou pou nou priye Bondye. Éternel notre Dieu, bon papa nou, ki abite w nan syèl la, ou menm ki se Alfa e Lomega, le kòmansman e lafen, pa gen tankou w e p ap janm gen tankou w. Men kote ke nou sot site fanmi sa yo devan w, Ou konn manman Miklèn Gédéon, kote l ye Ayiti a. Nou leve chak fanmi ke nou sot prezante devan w, ou konn fanmi sa yo mye ke nou. Nou apwoche devan twòn ou pou nou mande w padon pou fot nou yo, pou inikite nou yo, pou sa nou fè w ki mal yo. Éternel notre Dieu, gen anpil pitit ou nan moman sa, ki nan oksijèn, ki nan sewòm, ki ap soufri amèman, ki bezwen yon delivrans, ki bezwen yon gerizon. Yon rega sifi nan lopital yo. Yon rega sifi sou peyi Dayiti. Yon rega sifi nan chak fanmi. Yon rega sifi, Senyè, dans le monde entier. Sila yo ki nan prizon, pitit ou yo ki anchene, pitit ou yo t gen dlo nan zye, pitit ou yo t pa kapab, pitit ou yo t pa konn a ki rele, a ki reponn, pitit ou yo ki gen dlo nan zye yo k ap koule, pitit ou yo ki ap soufri, pitit ou yo ki an difikilte, pitit ou yo ki bezwen libere, pitit ou yo ki bezwen yon delivrans. Éternel notre Dieu, o Etènèl, nou konte sou ou, nou kwè nan ou, nou konnen w se Bondye, nou se tout non. Se ou menm ki abitye kase kòd, se ou menm ki abitye libere, se ou menm ki abitye sove, se ou menm ki abitye bay lapè. Lè dyab rasyal ap toumante nou, lè dyab rasyal ap bay pwoblèm, se ou menm ki di arete, sachez que je suis Dieu. Se ou menm ki domine nan syèl la, se ou menm ki domine sou tè a, se ou menm nou kwè, se avèk nou Senyè, nou konnen avèk ou n ap ranpòte laviktwa. Se ou menm ki pa janm dòmi an, se ou menm ki pa janm kabicha pou kapab veye pitit ou. N ap mande w nan moman sa, chak fanmi nou sot site devan w la, chak fanmi ki an difikilte, chak fanmi ki gen dlo nan zye, chak fanmi ki devan lamè wouj, montay agoch, montay adwat, yo pa konnen kisa pou yo fè, Éternel notre Dieu. N ap mande w delivre, sove, kase kòd, bay delivrans, Senyè. Kote t pa gen wout, fè wout, Senyè. Kote pitit ou antrave, delivre yo, Senyè. Kote pitit ou bloke, debloke yo, Papa. Kote ke pitit ou chene, deanchene yo, Senyè. O, gen anpil moun ki gen dlo nan zye, gen anpil moun ki an difikilte. Nou leve peyi Dayiti nan men w, ou konn peyi a. Nou leve chak moun k ap viv sou tè sa. Nou leve chak moun, Senyè, k ap respire sou tè sa. Se ou menm ki di l nan Sòm 6, nan Sòm 150, vèsè 6, Tous ceux qui respirent, louez l'Éternel, louez l'Éternel. Wi, Éternel notre Dieu, sove nou, delivre nou, kase kòd pou nou, libere nou, sove nou, Senyè, paske nou pa kapab ankò. Senyè, nou pa kapab ankò. Se ou menm pou nou rele, se ou menm nou genyen, nou pa gen lòt ankò. Kase kòd, Senyè, ou menm ki konn delivre, ou menm ki konn sove, ou menm ki konn libere, ou menm ki konn bay lapè, ou menm ki konn bay lajwa, Éternel notre Dieu. O Éternel notre Dieu, seche dlo nan zye nou. O Éternel notre Dieu, sove nou, paske nou pa kapab. Nou konte sou ou, pa kite nou sèl. E si nou oze priye w, se paske nou bon ni nou diy, men se nan non Jezi ki vi, ki demè o sèk dè sèk lan. Amèn, amèn, amèn. Byeneme frè e sè, nou di tout moun mèsi e nou salye nou. Randevou a kase pou yon lòt fwa. Rete nan pye Bondye, Jezi pa lwen pou l retounen. Si w poko aksepte Jezi, fè l. Si w gen Jezi, kenbe l pi djanm. Mennen yon vi de priyè. Toujou priye. Tout sa w ap fè, envite Bondye e nou kwè ke w ap reyisi avèk Bondye. Ke Bondye akonpanye nou, ke l gade nou, ke l pwoteje nou. Rete nan pye Bondye.